Mesaj pou nasyon an jou ki 8 dawout la. Mwen pran desizyon fè politik nan peyi m, viv nan peyi m, epi travay pou peyi m. Se yon chwa ke m fè depi m te kandida pou pòs depite. Lè sa m te gen 25 an. Mwen chwazi fè ti koze sa jodi a ak nou, paske nan koze ensekirite sa, m remake gen pèt ak pwofi. Gen anpil krim yo ka pwofite fè, tire lobe pou fè vanjans pou elimine moun san konnen pouki. Sa fè yon mwa konsa sou yon radyo nan kapital la, gen yon mouche ki bay tèt li non lidè politik ki deklare ke pa gen ensekirite nan peyi a paske yo poko asasinen Edmond Beauzile. Mwen pote enfòmasyon sa pou fè tout moun konnen ke lavi m sou kont mouche sa ak tout alye li yo ki an 4 fwa voye boule lokal pati Fusion an. Yon ekip mesye ak zam manch long depi madi ap fè parad nan zòn lakay mwen. Yo rete nan 150 mèt konsa prèske tout jounen madi sa. Samdi a ankò, yo fè tout jounen an ap fè egzibisyon nan wout lakay mwen. M pa konnen sa ki nan entansyon yo. Lanmò senatè Busseret la, menm jou samdi sa, bay kè sote. Sa yon jan sispèk e sa fè m poze tèt mwen anpil kesyon. M pa konnen ki men politik ki kache dèyè gwoup ame sa yo e ki misyon yo ba yo. Yo chèche politize tout aksyon ki ta pran nan Leta a epi lage yo sou do m. Jodi a ankò, yon moun fè m konnen mwen anpeche l touche chèk ke finans bloke paske li gen yon fo kontra sou ministè enteryè. Bon, mezanmi, èske m se anplwaye ministè enteryè? Èske m se anplwaye ministè finans? Mwen p ap travay nan Leta a. Fòk li klè pou tout moun. Gen misye ki swete yo asasinen m nan, se chèk li li di mwen fè koupe nan yon direksyon dekonsantre ki te toujou peye l menm si l pa t ap janm travay pou sa. Bon, ki jan sa fèt mezanmi? Bon, m pa minis, m pa direksyon jeneral, sispann mete chay sou do m. M ap pwofite di n ke mwen pa pè chay. Si m te gen pouvwa pou m anpeche lajan Leta a depanse mal vre, m t ap fè l wi. Malerezman, m p ap travay nan Leta a. M redi nou sa. Sispann lage chay sou do m pou nou ka jistifye zak kriminèl nou ap planifye sou mwen an. Jan nou te fè l lè m te nan Sena a. Nou sonje? Lè n te fè kidnape Senatè Riché a. E se mwen n t ap chèche a. Han. Batay pou demokrasi pa fasil. Mwen konnen sa. Men mesye, gen limit wi nan jan n ap fè l la. M ap pwofite di n ke nou p ap fè m pè e nou p ap mete m ajenou. Mwen se konsyans nou. Nou akize m paske m pa janm fè sa nou konn fè. Nou ap chèche wè m nan lonn lavi nou. Li pa posib. Zanmi m yo, kamarad mwen yo, an nou fon chenn pou n bloke tout move zè k ap soufle sou peyi Dayiti. Mwen gen yon sèl fòs, lafwa m nan Granmèt la ki gen tout pouvwa a, k ap pwoteje m kont tout move zangi sa yo. An nou fon chenn lapriyè pou n wè si n a sove peyi n.